Èske w te konnen nan Dubai gen tenis ki fèt an nò osi? Bon tenis yo ye, pa fake non tenis. Tenis ben dò. M pa konn si w te konn sa. Si w te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Tande moun yo! Mwen m wont tankou chen. Pandan m fin wè tenis an nò sa, m pantan, m sezi, do nen m grate m wont tankou chen. Se konsa m wè bagay sa ki gen menm koulè a tenis la, mwen kirye pou m al mande sa l ye anndan chopin nan. E lè m konprann kò m, y ap di m ke se yon kafe ki fèt an bendò sèlman, anndan chopin nan gwosè w wè bagay sa. Tout se lò. Humm! Ou ta vòlò wi, men ou genlè bliye nan Dubai depi w vòlò wap pèdi yon bout men w oubyen yon bout ponyèt ou. Tande fò vòlò a e chak manb nan kò w ap pèdi. Anben se konsa jan w wè l lan. Ou imajine pri yon kafe anndan bagay sa.